M ap envite lapopilasyon kafouwaz, m ap envite lè medya, e sitou lè medya an liy. Donk moun Kafou m ap envite nou pou n vin wè sa Sant Spòtif de Kafou tounen. E Sant Spòtif de Kafou dan le tan, dan lè zane 80, ki te youn nan pi bèl pak spòtif ki te gen nan Karayib la. Enben jounen jodi a, men kote nou te gen yon teren, yon teren atletism, men kote sa se yon teren foutbòl reglemantè, donk se la nou te konn fè chanpyona entèskolè, se la nou te konn resevwa match premye divizyon e chanpyona premye divizyon, chanpyona dezyèm divizyon. Se la tou klèb yo te konn antrene, donk se sou teren sa a, ok. Men jounen jodi a, men sa Sant Spòtif de Kafou tounen. Yo fè Sant Spòtif de Kafou tounen yon lopital pou kowona. Depi mwad avril, poko janm gon ka kowona k vin ladan l. Non sèlman sa tou, yo kòmanse l, yo kòmanse depanse konbyen milyon goud ladan l, konbyen milyon dola ameriken. Donk, men kounye a, men sa l devni, mesye. Donk, m panse si Kafou te gen majistra, si Kafou te gen yon otorite ki eli ladan l, m panse jounen jodi a, olye l t ap fè medya, donk se sa l t ap vin jere la. Paske jounen jodi a, jèn yo menm, kisa n kite pou jèn kafouwaz yo, jèn k ap leve yo? Kankou jodi a, e samdi maten, lè samdi maten, lè w vin nan Sant Spòtif de Kafou, ou jwenn plis ke 600 a 800 timoun ladan l. Genyen plis de, gen plis ke 7 klèb foutbòl k ap antrene nan sant lan, donk prèske chak semèn, sitou le samdi. Gen klèb dezyèm divizyon, 2 klèb dezyèm divizyon ki anndan komin nan, ki antrene le samdi maten. Gon seri de pèsonaj ki sot Fontamara, Matisan. Gen moun ki sot jis santrevil menm pou vin kouri nan Sant Spòtif de Kafou, yo kouri sou teren sa, kote ki kraze la, teren atletism nan. Ok? Donk sa vle di jounen jodi a, nou wè ke se pa gen lidè. Nou wè yo rekondwi yon majistra Kafou k ap pale tout tan nan radyo, men ki pa poze pwoblèm yo. Èske w konprann sa m di w la? Donk men li la, men n ap gade la a zye nou, sa nou nan Sant Spòtif de Kafou a. Donk kote yo fè yon lopital abandone ladan l depi mwad mas, mas, avril. Epi jounen jodi a nou nan mwad out. Donk jounen jodi a nou nan mwad out. Donk jiskaprezan, donk yo pa janm fè anyen. Jounen jodi a, e nou menm jèn Kafou, men prensipalman Jude Edmé, nou kòmanse mobilize avèk yon ekip jèn. Donk nou pral envite laprès, nou pral bay konferans de près, epi nou pral mande leta santral pou vin retire pou vin retire abri sa la, pou vin retire lopital sa la. Gen lòt espas ke nan Kafou, yo ka itilize, yo ka pran Simbi Kontinantal Matisan pou yo fè lopital, vwala, nou wè. Men espas yo la, yo ka pran Simbi Kontinantal pou yo fè lopital. Fò m di nou sa, sant lan, li gen 2 teren ladan l. Li gen yon teren de foutbòl reglemantè, li gen yon teren dantrènman. Li genyen yon djim kote pou moun vin leve pwa lou. Li gen yon jimnaz kote pou moun fè ayewobik. Li genyen prè de 6 a 7 teren baskèt ladan l. Li genyen teren endbòl. Li genyen nenpòt 3 a 4 teren tenis. Li genyen nenpòt 5 a 6 teren volebòl. Nou gen yon pisin olenpik. Donk, jeneralman, m panse sèl pisin olenpik nou genyen, nou genyen an Ayiti, m panse sèl pisin olenpik. Bon, pisin olenpik la, depi l fèt, depi nan lè ane 80, depi apati de 85, 86, yo pa t janm ranje l. Donk, anpil direktè moute, anpil nèg fè blòf, anpil majistra fè blòf, yo di yo pral dèyè kòb, yo pral ranje l. Manti. Pa janm gen anyen, m pral moutre nou pisin olenpik la la. Men ni, vwala. Vwala, men pisin olenpik lan. Donk, men pisin olenpik lan la, n ap gade. Donk, lè yo te fè l, jan m te di nou an, li te pami pi bèl bagay ki te gen nan Karayib la. Jounen jodi a, nou pa ka pale de li. Donk, e de yon gri m kanpe, wi, men m ap fè videyo a kanmenm, n ap gade l. Ok, men pisin olenpik lan. Men pisin olenpik lan ki abandone. Sa gen prè de 20 an, 20 a 25 an ki abandone. Donk, pisin olenpik la depi 85, 25 an, donk se sa. Ok. Men n ap gade teren sa w ap gade anfas ou la, se yon teren yo konn jwe foutbòl ladan l, se yon ti teren yo jwe foutbòl sou glasi ladan l, sa yo rele foutsal. Epi konsa tou yo konn jwe endbòl ladan l. Medam yo jwe endbòl ladan l lè aprèmidi, le maten, timoun yo jwe foutbòl ladan l. Men ni, nou wè jan sant lan tounen yon pak. Nou wè jan sant lan, si w vire dèyè a menm w ap wè gen kabrit lage nan sant lan, poul. Èske w konprann sa m di w la? Donk nou wè yon pil fatra la, ok. Malgre sa, w ap wè gen kèk jèn kanmenm, gen kèk lekòl foutbòl ki pa abandone, ki vini, w ap wè gen de twa timoun k ap kouri la sou teren an. Donk, m ap moutre yo. M ap moutre yo, gen de twa timoun k ap kouri kanmenm sou teren an ki pa abandone. Men, ou wè yon fatra, sa se yon fatra. Donk, m ap mande w pou direktè sant lan li menm. Donk, annatandan sa, ke l pran responsablite l. Se li ka jere sa li menm. Men ni, ap gade yon fatra. Ok, nou wè la gen kèk timoun k ap kouri nan lekòl foutbòl la. Donk vwala, tu vois, men sant la. Men atè a. So, men atè a, men jan anndan an kraze. E m ap mande pou laprès, donk vini nan sant lan, vin fè yon koudèy. E bon, jeneralman nou konnen nou pèdi an Ayiti. Donk jounen jodi a la, sa k ap fèt la la, se pa politik. Se yon bagay n ap fè pou demen si Dye ve pou n ka kite yon bagay pou jèn yo. Èske w konprann sa m di w la? Pou n ka kite yon bagay pou jèn yo. Jèn yo bezwen espas la pou yo jwe foutbòl. Donk jèn yo bezwen espas la. Èske w konprann sa m di w la pou yo òganize yo. Paske sant spòtif de Kafou, fò m di w sa, atravè de klèb, sitou AST, gon ekip timoun k ap evolye o nivo de Sendomeng, o nivo Kanada, o nivo Etazini, o nivo an Frans, o nivo an Angletè. Donk timoun sa yo, se de timoun ki soti nan sant spòtif de Kafou, ki soti Kafou. Men si pa t gen sant spòtif de Kafou, donk timoun sa yo pa t ap gen aksè sa. Donk jounen jodi a n ap mande otorite yo. Donk mezanmi ann fè yon bagay, ann fè yon bagay, ann kite yon bagay pou timoun sa yo. Ann kite yon bagay pou timoun sa yo, paske sant lan pa ka ret konsa. Donk sa vle di nou lanse l, donk n ap kòmanse òganize nou, e apati de semèn k ap vini an, n ap bay konferans de près, e n ap mande prese prese pou gen yon entèvansyon pou fè pou yo retire sant kowona sa. E sa k pi di a, kote yo met sant kowona a, gen sant dakèy la ki ebèje prè de 500 a 600 timoun. Ke, èske ou ka vin fè yon sant kowona, yon maladi, donk, yon maladi ki tèlman danjrez, epi ou mete l bò kote yon sant dakèy, kole kole avèk yon sant dakèy, gade sou kote nou la, lòt batiman ki anfas nou la, se sant dakèy la, ki emèje 500 a 6 timoun trè vilnerab. Timoun ki pa gen medsen, timoun ki pa janm al lopital. Donk, epi kounye a w pran yon sant kowona w vin mete l ladan l kote ke popilasyon an trè pwòch li. E pandan se tan, gen kan Lamanten 52 a, gen kan Lamanten an ki nan 54, gen kan Lamanten nan 54, epi gen lopital semi-kontinantal. E nou ka chèche jwenn lòt espas pou nou te met lopital la, san ke pa nan sant lan nou te oblije vin mete l. Donk sa vle di nou kòmanse, nou p ap fini a batay la. Donk menm lè komin nan pa gen majistra, menm lè komin nan pa gen majistra, se yon majistra k ap defann pòch li, nou menm kòm jèn nan komin nan, n ap met tèt nou ansanm pou n jwenn yon solisyon avèk lopital sa, pou yo leve l, pou y al mete yon lòt kote. Donk sa vle di sa se premye faz la, nou lanse l la, epi n ap kontinye fè rès faz ankò. Silvouplè pataje mesaj, silvouplè pataje mesaj la. Mèsi.